Eh, ou nan eleman wi. Wòl sa e wòl ou ba. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Luc Todera. Se toujou yon plezi pou mwen pou m sèvi w. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pote pou ou de diferant videyo pou kapab ede w a konprann de bagay e ede w jere strès ou tou. Ou konnen deja nou nan yon mond ki si stresan. Donk si w pa gen bagay pou distrè w, strès ka pote w ale. Jodi an mwen pote pou nou yon behind the scene ki se kijan sa te ye nan tounaj Le Bon Choix. Le Bon Choix nou konnen l deja, li redifize sou chanèl YouTube Wilmix Prod lan epi li ekri pa Johnny Theolus e Bernardo Alcema epi ki gen tout yon staff teknik ke nou konnen l deja, Luc Todéran, Bernardo Alcema, Jonathan Terame, Wisly Joseph, James Moïse, James Léon Moïse, pou m site sa yo sèlman, paske ekip la anpil. Ann al gade ansanm avèk mwen kijan sa te ye nan tounaj lan. Jodi a, sa m pote pou nou, m pral espesyalize m oubyen etènize plis sou mesye sa ke n wè ki a boutèy la nan men l lan, misye rele Jonathan Terame, il est aussi technicien de Wilmix Prod et il est aussi acteur. Donk nou pral gade pou nou wè kijan misye li menm li t ap eseye manivre yon seri de bagay, ki manèv ke l t ap itilize pou l fè manman avèk papa, otreman di pou l fè paran Marvens konnen ke Marvens se yon tafyatè, se yon kaka kleren, se yon fimè ki vin lakay yo a. Men fò m di w konplo sa a, li te moute ant misye avèk Chloé. Chloé ke nou konnen ki se sòsyè, kriminèl, m pa wè tout non m te ka ba li ankò, ki pa vle wè Marvens, ki pa vle bonè pou son gran frè Marvens. Nou konnen gen 10 milyon dola ki te rezève pou Marvens, ki Marvens yo te lage l yon kote pou madam Zoun li menm li te leve l. Donk Marvens, de son vrai nom Junior, ki se non manman l avèk papa l te ba li, li retounen nan kay la. Donk depi lè Marvens retounen an, gen gwo panik nan kay la. Se konsa Chloé li menm li t ap planifye avèk Nathan pou Nathan kapab al itilize de estrateji pou Junior kapab deyò nan kay la oubyen pou Junior pa benefisye 10 milyon de dola. Ann al gade ansanm avè m kijan sa te ye sou plato a, kijan te gen plezi, ri, epi pou nou te kapab arive jwenn sa ke nou te jwenn nan. Ann al gade ansanm avè m. Non pa m se Luc Todera. 3 sèn, 3, 3, 3, 3. Nathan nan sèn nan? Wi, l ap nan sèn nan. Oh, misye de moun sa yo l pran wi baz. Volume micro a 2. Bien sûr que oui. Bien sûr. Baz, jwe avè l tande. Ann ale. Kontinye, kontinye. Li poko janm gen anyen nan menm baz. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Bay li yon ti kras pi wo, pa bay li nan wotè Nathan. Ale prè, toune, aksyon. Mesye, silvouplè, m ta swete yon rekòde. Madanm kite w byen kòde, ok. Yo, avan menm m kòmanse mal avan, kòmanse kaka m kòm mwen. Ou konprann sa m di w la? Yo Marvens, wè machann sigarèt la? L ap mande m kòb li a. Yo ti pè a anba, sa k vann bon kleren an, bon 2 zewo a, l ap tann mwen. E mwen menm, fò kaka m kòb mwen an. Junior, ki enstriman sa a? An, m tande w di Junior. Se pa Junior. An, Junior, Junior, m pa konnen. Marvens, kaka m kòb mwen an. Mesye, eskize m, m pa konnen petèt ou twonpe, men. Madanm, m p ap pale avè w, ok? M di Junior oubyen Marvens, jan w rele l la, m pa konnen. Men Marvens m konnen, ok? Sa istwa sa ye Junior menm? Yo! Jenòm, eskize, èske w si ke Marvens ap pale la se isi a li te? Oh, ou genlè pa wè kiyès ki anfas ou a, Marvens? Ou di se isi a Marvens te vini. Non, ou ka petèt twonpe. Fò ta di sa. Ou gen nenpòt 2 a 3 semèn depi w mawon. Ou pa t ka di lòt bagay non. Yo, kaka m kòb mwen an, m vire bouda m m ale, ok? E al peye machann. Jèn gason, mwen pa. Men non, m pa rekonèt jennonm nan. Ou pa konn fimen? Bòz la pa t pete fyèl ou. Eh, ou nan eleman wi. Wè sa e wòl ou baz. Eh, e mwen te di sa, tande. E mwen te di sa. Ann frape, ann frape. E nòmal pou di w pa konnen m. Bòz la pa t pete fyèl ou. Telefòn nèg sa ki fè yo pa yo astis yo. Ema. Vòlè. Ann ale, fè, fè, fè. Wòl sa e wòl ou baz. Sèlman pa kilbite a sèlman. Lè w te di m t ap mawon vin kache kay madanm nan, panse te manti wi, pou 2 kilo sigarèt, mwen menm ki ret nan lari a m ap gade nan presyon, pa t ap ka ret menm jan se Ann ale. M ap jere sa, pa enkyete w. Men mwen pa konn sa jenòm nan ap di a. Ey, medam, vwa nou dèyè a, wi. Se sa m di yo. Ann ale. Action. Sa vle di, Madam di m konnen non. M pa konn sa jenòm nan ap di a. Jenn gason kote m konnen. Ou pa konn fimen? Bòz la pa t pete fyèl ou. Sa vle di lè w te di m ou pral mawon an pou 2 kilo sigarèt, w a mawon vre. Madam, misye dwe 2 kilo sigarèt anba. Madam di a e pa vre. Mwen pa Ou konn sa k bèl la? Ou genlè bliye lè m pa gen kòb se ou k met ti ronm nan sa mwen. E l vid e w dwe m. Ou konn sa k pase? M al kaka m kò mwen. Ok? Fon ti poz, madam tann sa. Ann ale. Action. Zero depi lòt bò a. Ey, Nathan. Epi, ey, osi moun sou pa dèyè, depi dèyè w ap tonbe, se devan w ye. Se wi, devan w ye. Paske depi w. Baz, apiye lòt bò ou menm, apiye lòt bò. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, mi amigo? Sa e bagay pou di a moun ki konn ap pale epi kapo yo avè w, bagay ke pasó a m pa konnen. Ann ale. Pawòl yo twò sèk tou fò trennen, fò bay Apiye lòt bò pou sa Nathan. Ok, ok. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Action. Madam di la pa, mwen pa. Ok, pa gen pwoblèm. Sa ka rive ou fè sa dans le passé, men. Men non, m pa konn. Yo banm kòb mwen m ale non men ak ou pa konnen. Sa w di la menm? Non men madam di la pa konnen anyen de sa jenòm nan ap pale a. Madam di la retire kò. Madam retire kò m pa nan afè Jèn gason. Ok. Ou wè la? Ou sou tèritwa prive. Sa vle di resezi w. Ki kote sa make lè moun lè moun dwo Si w fin bwè kleren, pa vin fè dezagreman la. Yo ann al pran kòb mwen tande nou. Non. Men, madam Dina, madam Dina, eskize. Madanm lage m. Konbyen fwa m mande w pou m ba ou twalèt? Ou sede m yon ti bokit lajan. Ki pa chay, kouman w vle? Kouman m vle? Ya. Ann ale, fò Paske m pa aksepte. Ou pa wè se yon moun ki sou ki antre nan lakou a la. Junior, stop. Men kòman se fèt-il? Junior, Yo, ann al peye m non men. Konbyen kòb ou bezwen pou m ba ou pou ale, jenòm? E pa mwen ou al peye. Kòman sa al peye 2 kilo sigarèt ou sede a? Jenòm, mwen pa rekonèt ou. E li pou al peye, e pa mwen. Jèn gason, kòman ou rele? Gen kòb pa m nan, fò l Se ki jan ou rele? Konbyen kòb ou bezwen? Ou vle yon chèk? Omwen m espere ke Junior gon pyès idantite. Gade m byen paske la. Ou twò, ou twò sòti. Nou pa di Emma lè pou l antre non. Anndan l ap soti? Anndan w ap soti Emma. Daprè premye a pa bon e 3 w te di apre sa w vin di 2. 2 kisa? E 2 kilo sigarèt. Li sou l pa anyen monchè, li sou. Epi l sou sa. Li ka di nenpòt bagay wi. Ret jan w te ye apre wa retounen. 3 kilo sigarèt e 30 pòch sigarèt li ye wi menn. Kòman l te ye pa fimen ap fimen. Ann ale. Action! Mwen pa gen pwoblèm sa. Ou vle yon chèk? Jan m ap gade w la m sur ke ou pa posede yon pyès idantite. W ap pale m de chèk. Sou non kiyès pou m fè l pou ou? Ban m yon ti bokit lajan m ale w ap pale m chèk. Sa se ti zanmi Chloé wi. Plizyè fwa m wè l avèk Chloé, on lè Chloé te pran kòb la bay. Sa w vin fè la? Ou vin dèyè kòb la tou. Madam Tina, se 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 ti gason sa ki toujou ap soti avèk Chloé. Ah bon? Sekirite! Madam Tina, se Chloé ki voye l. M te wè Chloé Ey, talè, koute. Non, se menaj vre, ou dwe pral tèt w ap pou ou prale. Nathan, m panse otomatikman ou wè l parèt la epi ou ta vle. Ou ta dwe sezi. Ou ta dwe etone. Ou ta dwe chanje atitid. Ou ta vle montre se kòmsi ou serye. Ou pa toujou bay blag. W ap tann li pale paske w santi se yon moun ki rekonèt ou. M ap kite kòb la fèt, m ap kite kòb la fèt, donk tounen tande m ka keyi ladan l. Tchoko, m ap kite kòb la tounen lakay w m ka kase ladan l. Ah, epi ti lou, epi ti lou. Ann ale, prè, toune. Yo pran nan menm pati an? Action. Action. Konbyen kòb ou bezwen? Paske jan m ap gade w la, m fin twò ri. Tann li fin di, tann li fin di. Action. Jenòm, konbyen kòb ou bezwen? Ou vle m siyen yon chèk ba ou? Madam Tina, nou pa ka ba nou kòb, ou pa ka ba nou dola paske nou pa rekonèt li. Yo, Junior, Jan m wè la, ou pa pran pyès idantite. Sa vle di, di m sou non kiyès pou m siyen chèk lan pou ou prale. Gade ti gason sa a! Madam Tina, se ti gason sa a wi Chloé toujou ap soti avè l la. On lè m te wè Chloé ap ba l lajan. Sa w vin fè la? Ou konnen l? Wi. Wi, wi. Plizyè fwa m toujou wè l. M toujou wè l avèk Chloé. Ebyen. Epi, on lè, Madam Tina, m te wè Chloé k ap lonje lajan ba li. Chloé di m konsa pou m pa pale. Si m pale, l ap bat mwen. Men, Junior, mezi ou pran bat ou jodi a. C'est sûr que Jean Claude fè sa l ap bat ou kanmenm. Oh, Madam Tina. Madam Tina, mwen, franchman, m vle konprann. Chloé voye m vin la paske Chloé te di konsa ke l bezwen fè l kite kay la, pa vre? Chloé di l bezwen w kite kay la? Tout sa se konplo Chloé. Men mwen di w sa, ou gen dwa la. La se kay manman w avèk papa w. Madam Tina, Chloé gon bagay l ap maniganse wi. Èske nou pa santi l yon ti jan twò louch a chak fwa l ap obeyi a fè bagay pou nou pa pa sa? Cheri, w ap konprann yon lè, oke? Annatandan, n ap pase sou sa. M ap lese w di w konprann. Cheri, m konnen li difisil pou w aksepte, oke? Men fè m konfyans. Yon lè w ap fin pati pou w konprann. E nou p ap manti. Oke? M p ap prese w, men m pa prese. M pa prese. Oke, cheri? Ok. Sa m vle konnen egzakteman, si ke ou te vin avè yon plim, neve, nyès, nyès, fiyèl? Wi, fiyèl. Si ou ta vin avèk yon fiyèl, pou jis pou di ou tonbe sou mwen, ou panse se te fiyèl ou a, e pa mwen menm. Dezole, ou konnen, se, brèf, èske w fimen vrèman? Silteplè, di m se pa Ok, rann mwen sèvis. Gade vizaj mwen byen, èske w ap sanble a moun ki fimen? Omwen si m te fimen, ou t ap wè m t ap ranje m konsa. Junior. Men m pa konn jennonm nan, madam. Rele m non, silteplè, di m. Rele m di m. Ok, madam, di m. Se mwen ki, Madam Dina, se mwen gen dwa pou m eskize m paske tout skandal ki vin fèt la se devan lakay ou, se akoz de mwen menm, franchman m pa t sipoze vin la. Junior, stop! M sur ke avan ou pa t konn nan tout pwoblèm sa yo. Junior! Junior, sispann ok. Pwomèt m ap pale ansanm avèk papa w. M ap pale avèk. Vwala. M swete w te enjoy videyo a, m swete w te renmen l. Jan w ap gade l la, se konsa sa te ye. Se konsa nou te aranje nou sou plato a, te gen anpil plezi tou, epi pou te kapab arive jwenn epizòd la jan w wè ou te ap gade l nan reyalite a. Vwala! Non pa m se Luc Todérant, mwen se sèl e inik moun ki ka fè sa m ap fè a jan m ap fè l la. Pa gen ni 2 ni 3 konsa e pa gen deba sou sa. Randevou pa m ansanm avèk nou, se pou yon lòt fwa, pou yon pwochèn videyo.